la toujou. E èske w kapab kanpe chak grenn mizisyen k ap jwe pou w la? N ap pale mizikalman palan. Kòmsi w bay yo chak 2 minit. Ok. Sa vle di, de manière détaillée. Entèl, entèl, men fòs li. Ok. Men fòs li. Men kisa l ap fè anndan djaz la, men ki itilite l anndan djaz la. Ok. M pa bezwen site mizisyen yo, n ap kòmanse l pa òd ke w vle a, n kòmanse pa ban dèyè a, rive nan seksyon kuiv la, tousa. Sorel s on pèkisyonis. E misye jwe tanbou, li jwe pèkisyon tou nan Klass, wi. Men li jwe tanbou, bon, tanbou se pèkisyon. Lè m di pèkisyonis, sa vle di ke misye pa sèlman jwe tanbou. Ok? So, sa depan de mizik n ap jwe an. Ou ta wè si se bongo an l pral jwe, si l pral rale shaker a pou l jwe. Misye gen posiblite sa. E se yonn nan apwòch ke n ap fè nan bagay ke nou pral pwopoze, nan fason ke nou pral travay pi devan, nou pral mete bagay sa yo plis an relyèf. Wi. E Carlo, Carlo s on, Carlo gon timing ki matche avè m. Paske gon swing, paske mwen m gon jan m swing. Tankou, it's like menm lè m pa ta jwe anyen avèk menm kick lan, avèk floor tom misye an, gon fason l jere. Epi nou vin konn youn lòt nan nivo pèkisyon an tou, paske misye jwe avèk modil tou, ki pèmèt li konplete yon seri de bagay m ap fè lè n ap jwe lòt stil ki pa konpa dirèk. Konprann? Carlo, epi tou de tanperaman yo. Moun ke yo ye, Carlo avèk Sorel, tankou se tanperaman avan, paske se de moun, se de, kòmsi se, mesye yo se, jeneralman nan Klass. Ok. Ok? Ok, n ap sote batè a. N ap rive sou batè a. Misye, m pa fanatik misye. Anyway, nou prale nan basis la. Nan basis la. Nixon, e m sòti lwen avèk Nixon paske nou grandi ansanm. Nixon s on kreyatè. Tankou si, se, m ka di se dènye, m ta ka di, kras mizisyen nan jenerasyon k ap jwe ki pa pè pwopoze. Sa k ap fèt la, l pa vle ladan l. Li vle bay pa l la. Ou renmen l pou li, men w pa renmen l paske l ap kopye tèl bagay. E misye tèlman gon richès ladan l, si m pa kouri dèyè l, chak jou l t ap jwe yon mizik diferan. Ok. M di, wè, lè w vle chanje l, se di w vle di m nou bezwen yon lòt mizik. Tann mwen, an nou fè yon lòt mizik. But sa a, an nou respekte pattern sa a. Men dèfwa tou, li vin avèk yon bagay tou ki tèlman ekstraòdinè, nou di, ebyen, ok, n ap ranplase sa. From now, an nou kenbe sa omwen pou yon 2 mwa. Ba nou sa pou yon 2 mwa. So, se konsa nou travay avèk Nixon, paske misye gen posiblite, misye gen yon limitless posiblite. JP, JP gon baz. JP gon baz, epi JP gon feel. E sa li enpòtan pou mwen, tankou, m pral eksplike w yon ti bagay rapidman. Si w se yon mizisyen klasik, ou ka sipè fò, but ameriken an pral di w, you cannot rock. Paske lè w ap rock lan, patisyon an pa devan w. Se djaz la k ap jwe, epi y ap gade ki, konbyen mizik ou gen anndan w, e kijan w ka, apati de tèl sitiyasyon, kisa w ap vin avè l nan tèl sitiyasyon. Si djaz la vle shift, èske w ap shift avè nou, oubyen w ap rete menm kote an pou n vin chèche men w pou vin trennen w. So, JP gen posiblite sa. Ok, kòm kibòdis, e Ti Papi gon lòt koulè ke m pa t konnen, paske m te konn Ti Papi nan New Look, tankou m te wè Ti Papi kòm yon lòt poze yon lòt lapòt nan sòti li bagay konsa, fè moun danse an. But lè Pozo di m sa n ap chèche an, Ti Papi genyen l, mwen Nixon, m gade Nixon, Nixon gade m, m di Pozo, wè si w kwè nan sa w di la, kòm gitaris ke m renmen anpil, ke m ap fè wout la avè l lontan, m p ap kite w rele Ti Papi, mwen m ap rele Ti Papi pou m montre w ke m avè w. Ban m nimewo an, m rele Ti Papi. Ti Papi an matyè de son, misye raple m yon mizisyen ki t ap jwe avè m nan Zenglen ki rele Nickenson Prud'homme, ki s on malad, ki s on nerd. Ti Papi s on nerd. Aparèy la, pedal la gon grenn son ladan l ki enterese l. L ap achte l jis pou grenn son sa. M di, èske pa gon fason ou ka kopye son sa nan yonn nan modil ke w genyen deja yo, paske ou fè l nan laptop ou ba, non fò l gen, paske son sa otantik, se pa sample yo sample li, tande son an maestro tankou, sa li enterese m tou, paske sa pèmèt ou, lè w ap kreye, li retire limit lan, paske sa w ap chèche an ou ka jwenn li, ou pa bòne tèt ou, ok? E Pozo, m pa gen gran choz, m panse m ta ka sote Pozo tou. Paske. E tankou w t ap pale de tèt ou. Egzakteman. Ok, ok. M ap sote Pozo. E n ap rive lan seksyon kwiv ou a. Abdel. Abdel, m toujou ap di sa, e jiskaske gon ti jèn ki pick up enstriman sa, se relèv moun sa yo. Paske misye gen son an, misye gen flair lan, misye gen nuance lan. Misye gen soul lan. Ok? So, sa vle di ke lè Abdel nan solo, kòmsi w ap jwenn sansiblite a pandan ke moun ap danse. Ou konprann sa m di w an? So, se pa sèlman jwe scale, you know, scale la se aprann ou aprann li. E anpil fwa tou, se resite, moun nan vin resite bagay, lè sa ou pa konekte a mizik lan. Fò w konekte a mizik lan, fò w montre ke se ou ki fil mizik lan, se mizik pa w li ye. Epi se yon istwa ke w ap rakonte atravè sa w ap jwe an. Se pale w ap pale tou. Mwen se konsa m pran l. So, misye gen posiblite sa, e ou kwè m ta dwe rive nan Pipo tou. Non, ok. Nou mèt janbe Pipo a tou. Ok. Richie, èske.